Bonsoir tout fanatik Kay Tafa Promo yo, jodi a se yon gran plezi pou nou kapab akeyi lakay nou nan vil ke nou renmen anpil la, papa rap la ki se Fantom. N ap tounen apre yon ti poz. Bonswa Fantom, kòman w ye? Bonswa tout moun, bonswa Tafa pou mwen di. Bonswa ou menm k ap gade a la, men so nou la, nou poze. Ok, bon Fantom, èske w ka di nou kijan w santi w dèske jounen jodi a ke ou patisipe nan vil Wanament lan? Bon, se toujou yon plezi men lè m vin jwe pou Ayisyen ki sanble avè m yo, moun ki gen menm san k ap koule nan venn yo avè m, bon. Kòm alakoutime, m toujou santi m menm jan, bon, e travay la, nou vin bay levanjil la. Ok. Donk, Fantom, èske ou ka fè yon ti pale nou pou ki rezon ou ekri mizik Jan nou vle a? Oh, Jan nou vle? Bon, se reyalite, m just pale a tout moun because se hèn mwen m tou met deyò menm because Ayisyen yo pa bezwen konnen w pou yo taye yon vès met sou ou, but nenpòt vès nou vle met sou mwen, ban mwen l. Sèlman m konn tèt mwen, m pa janm jistifye m devan ankenn moun, sèl Bondye ki ka jije m. Ok. E mizik Make tan w lan, kijan w ka fè w ti pale nou de mizik sa? Make tan w, chak moun panse se sa l dwe ye because w ap viv sou tè a fò w make tan w nenpòt jan l dwe ye. Ou pa ka di Izo vilaj pa make tan l because li fè pale de li, ou pa ka di lòt nèg yo, Babekyou, tout nèg yo pa make tan yo. But menm yon timoun ou fè, se tan w make because ou gen dwa pa t reyisi nan lavi w, e timoun sa k pral kenbe non w lan pou l mete l anlè. So m panse tout moun gen sipoze make tan yo depi w ap viv sou latè. Ok. Album Pwen Final la, kisa k te pouse w fè l? Pwen Final se te fèmen yon chapit epi pou m ouvri yon lòt chapit, se sa fè w wè aprè m fè reyenkanasyon. Ok. Èske sa rive w deja pou w al jwe yon pwogram aprè ou jwenn yon fanm ki di w li vle pase yon moman avè w? Tout tan. Tout tan sa rive w e ou menm kisa w konn deside fè? Lè m pran vibe, lè fi, depi fi a ban m vibe, nou vibe. Ok. Donk èske w konn santi w retwouve w nan vibe lan? Si l pa ban m vibe, m pa t ap nan vibe la. Ok. Jan w konte envesti nan pitit fi w an, an palan de, Daniana. Ya, èske tankou ou konte fè yon mizik avè l? Nou gen mizik ansanm. Daniana gen yon pakèt mizik, but se mwen ki pa ko mete l yo because edikasyon li enpòtan avan, because lekòl la li dwe fini avè l avan, apre sa n ap travèse nan karyè mizikal. Ok. Zimbabwe ou Manmi Soso? Manmi Soso. Pa rapò vi ou gen nan Sendomeng lan, èske se yon vi ke ou te anvi viv ou di mwens se yon vi ke ki pa twò stab pou ou? Si l pa t twò stab, m pa t ap gen tout tan sa a, but se bon, ou pa janm konn kote lavi ap mennen w men. Ou just ap viv, eseye viv. Chak jou ou wè di Bondye mèsi pou li. But se volonte Bondye si m ka al viv Sendomeng, se Bondye ki vle l, si Bondye pa t vle l, ou panse m ta al viv Sendomeng? Non m pa renmen, m pa ta pral janm viv Sendomeng. But men jan Ayiti ye la tou m pa bezwen viv ladann because m son nèg m pa ka pran strès nan anyen. Ok, donk ki konsèy ou menm ou t ap pote pou jèn k ap viv nan peyi an? Men li bon pou renmen peyi w, pou respekte paran w, li bon pou aprann. Men li bon tou si w santi w pa alèz yon kote, pou chèche kote w ap alèz la because li dwe tèt ou avan tout bagay. Ok. Donk ki konsèy tou ou ap pote pou staff Tafa Promo 18 lan? Men just kwè nan rèv nou epi fokis. Ok. Donk se te yon gran plezi pou nou te kapab gen avèk nou papa rap la, onorab la, e Fantom. Nou la pou yon pwochen emisyon.